Ki kaka misye ap fè m la menn? Pa fè m, men wè n pa nan bagay sa non, fè mennaj mwen gad tout tenten sa yo. Mennaj ou. Konsa n ap fè. An kounya la, ou kanpe kont mwen la tou, pandansetan ou te peze bouda l devan mari l la, epi kounya la w ap fè djòl santi w ap fè tenten sa la. Aksyon! Aksyon! Men limyè. M poko bay aksyon, nou toujou ap bay aksyon. Epi tou pou senti ouvè pòt ou, pa bèl. Oh, pou esplike w sèn ou, men bagay sa mwen avè w la, e bagay. Enben mwen k ap esplike, ou pa ka di aksyon, e kamera. Ou pa te esplike l deja? E kamera yo ba w kenbe, ou konn sèn nan da la pa twò konnen, men rad sou, retire rad sou da la, e sèn nan li ye. Bon, m ap ranje rad mwen nan mi yo di m retire rad mwen sou. Ah, rad grann sa w te pral moute kabann nan, ou fou. Pou ti mesye yo ap gade m toutouni la. Non, e a kilòt, e pa toutouni. Kòman a kilòt la? Bon, ou konnen rezo sosyal p ap dakò toutouni. Retire machè a. Y ap gade w nan kisa? Y ap gade m toutouni. A fòm krapo la? Kiyès ki bezwen wè fòm krapo la la? Antouka mwen m pa t gen tout dizyon sa yo pou n ap fè m retire. Mwen te gen dizyon e nan tounaj. Ale ale retire bagay la w ap fè djòl santi a m bezwen al dòmi. Ou pa t pase casting? Bon lè fanm ou gen la menn e manzè w rele vin fè kaka sa la menn ou pat ka pran yon lòt moun menn. Yo fò poze. Yo poze pitit manman w ye wap vin di. E kounye a nan sa la pral pran ti sa nan tete sachè dlo bout pa moun vide anba pla pye w la. Nèg lèd tou frekan. Si nap fè tenten nou an fèl tande. Ou di zo bouda moun nan wa di e ti piwili 3 goud yo. Nan la pran pral fè. E nan sa pral pran ti sa. Epi de moun gade ba fanm andeyò sa yo de moun pa ka la. Men e wè nou pa wè nou pa wè jan li ye wè gwosè gwosè. Gwosè kisa? E pa bagay. Ay gad gwosè bouboun li. Ah ou gen bouboun la? E pa bagay wa yo bezwen wè. Wap gen bouboun vre. Relax. Ah vant gen bouboun devan devan ou wè vant li gen. Moute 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 moute. Pa jwe bagay serye. Pa jwe. Oh ki kaka misye ap fèm la menn. Pa fèm men wè n pa nan bagay sa non fè mennaj mwen gad tout tenten sa yo. Mennaj ou. Konsa nap kraze relasyon. Kite m pa la santi pa gen afè mennaj ou ap di la pa gen bagay sa. E nan sinema ou vin. Santi ou pa vin dwa bay tap la. Oh! Ou lap frape. M pral jwe yon sèn, m ap antrene kounye w ap pale kaka m bay bay tap. E kouman te di ko sèn nan? Non, pa fè m sa, oh! Enben mesye, ok, e ou menm lè w ta pral fè sèn ansanm avè l la, ou te ba l tap pandan mennaj li te la? M pa tap fè okenn sèn, sa son bagay eksprè m te fè w te konn kòman tout bagay te ye. Pa fè m kaka sa monchè. Pale bagay sa, bagay sa pase deja. On videyo, on videyo k ap fèt. Mennen manzè la oubyen ou mennen l? Non monchè, kòman misye k mennen l lan? On videyo ki pral fèt, moun nan depi la l pa anvi jwe videyo a, m ap mete l nan pol pou l jwe videyo a kounye a w ap pale kaka. Nan ki pol w ap fout mete madanm ou nan pol e madanm ou ap fout bay tap konsa menm. Gèt manman w. Se sèlman nèg ki pa abitye a fanm tou. An pou mete l nan pol e tap pou ba li. An kounya la ou kanpe kont mwen la tou pandansetan ou te peze bouda l devan mari l la epi kounya la w ap fè djòl santi w ap fè dèk sa la. Ou devan mari l, m di w son ou tout moun te konn sa k tap fèt la men la ou pa gen dwa ba l tap. Ah se konsa papa, se konsa frèm, m pap tounen nan kaka tounaj ou ankò frèm. Nan moun dwe pa tounen nan kaka tounaj, ki sa fè kaka nan tounen, ou ka tounen moun dwe pa tounen kaka tounaj, gèt manman w monchè. Wè reyalite a, ou menm wap fè de kras, ou pa lavèm. Ou pa lavèm, ki reyalite? Talè, talè. Gon premye, gon bagay ki te pase nan yon tounaj deja. Pandan se tan m tap jwe yon sèn la, e, grenn mwen te rèd, m pa gen pwoblèm. Grenn mwen te rèd nan sèn sa la. Ou te vin pale avè m, m te di w m te kite bagay tounaj sa, ou te vin pale avè m, m tounen, kounye a la, yon sèn m ap jwe avèk ti dam nan, m ap mete l nan pòl kounye a la, w ap fè kaka. Grenn ou te rèd, nou ap fè eksperyans pou grenn ou rèd. Ok, ok, ok. E lè w te peze bouda l la pandan mennaj li te la. Kiyès ki mennen l la? Kiyès ki mennen l la? E w ki mennen l la? Si w atis li ye, l ap jwe a tout moun, m ka bay yon moun yon tap, men sa pa vle di m. Mwen pa gen nan sèn nan. Wap kraze kamera chapo monchè. Bon mwen fè kaka la, misye fè kaka, misye fè kaka nou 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 bagay la ba. E vre, o foli, foli, foli. Non men se pa fè sa. Foli strès la misye. Non man man kaka sa ba. Ou pa wè sa misye fè la? Tande, nou peye la byen chè. E fòk sèn nan pran, ou mèt desann nap ba ti chapo. Bon mwen pou m mete m paka nan bagay sa. Ou pa kraze pou ti chapo ta jwe sèn nan la fòm ta remèt misye kamera. Pou kamera nan nan zon. Ey gade. Pale misye. Ah mesye gade. Bon mwen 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 ale bon mwen mwen. Mwen misye ap Non men, ok, depi talè a ti dam nan strese lè lap moute bagay la. Lè lap fout moute kabann nan strese. Peze pou nan fason pou kalmel. Peze pou nan fason pou kalmel. Epi kounya la, peze koupe tou e mennaj ou li ye. Nou pa ka pale yon sèl kou mesye, kite m pale. E sèn nan fòl pran. E pou sèn. Kisa l pral pran? Wè l banm rad mwen m mete sou manman l lakay mwen, li pa bezwen. Lakay ki bò? Manman l fè Ou pa ka resi pa pran sèn nan, non pou kisa w te vin la? Obligasyon. Oh, nan tounaj ou te vini? E baz, tonnè boule m. Kou sa w ban mwen, m ap remèt ou li papa. Vini, e tire kò w la. N ap tire w la. Santi, ou pa nan sèn nan ankò.